goumen avèk nou. M ka goumen avèk nou. Mache ti pistol. Non, nou pa konn sa l ye. Demen si Dye ve m di w pitit. Sa l ye la? Gad mouda l. A kisa l sanble la? Ou kale kò sou mwen. Ou kwè la mwen k ta pou kale kò m sou w, m pa kale kò m sou w. A sòsyè ki kont yo? Manman plen bèch. Wè, gad, gad fout, gad fout blag nan bouch ou. M pa. A sòsyè ki kont yo, masisi sal. Ou ta wè Samiz. M se youn nan masisi k ap fè bon bagay nan vil la. M sou lèzòd. Sa bagay sa ye la? Woy! Sa bagay sa ye la? Sa w pè a? Sa bagay sa ye la? Woy! Sa bagay sa ye la? Woy! Se te papa m nan, ou t ap pale plis. Aprè mennen chèche gwo mal la, m pa ka wè gwo mal. Bondye Jezi papa m! Chèche gwo mal nan tout kwen m pa wè kot gwo mal ye non. E bagay sa yon trajedi pou mwen. Tifi a pran m li ban m yon gwo pousad mesye woy. Piga se pousad tifi a k ban m bagay sa. Gade yon tenten mesye! Oh tifi sa t ap donmaje m Bondye mwen. Ey, fi a ban m bourad sa, m pa konnen se li menm ki gentan ban m dezagreman sa. Paske bagay sa pi mal pase leta depi l arete w, ou pa ka ka fè yon jan fè l non. Jan l ye la oblije paske. Eh, papa, gen bagay. Mesye, si m pa t al nan emisyon sa la, m t ap regrèt wi. Pa de revelasyon moun yo pa fè sou peyi a. Haa! Monchè, m wè de jou an jou, yon moun ki pa chache mete Kris nan lavi l, haa! Bagay la vin pi di pou li. Paske, m wè nan lavi sa a, yon moun ou pa chache ranje lavi w. Salòp, gad kote l vin twalèt. Sa l te manje? Salòp! Gato kaka, kote sa ti janm bwè? Salòp gen afè m sal wi. Sa gen la, sa gen la? Sa genyen? Ay, ti gason gwo mal la, m wè dèyè kay la. Woy, li mete melyon ni deyò. Sa k melyon an? Woy, woy, si m pa t kouri, w pa konn sa k ta gen. Kisa k melyon an? Woy, woy, m pa konnen. Li dèyè kay la. Ale kouri, w ap wè l. E pa ti nèg gwo mal la wi? Wi. An? Misye fè tantativ sa pou l te kenbe pitit mwen an la wi. Jan konnen, gwo mal konnen ki sa, ki bwa m peze pou l te kenbe pitit mwen an. On timoun konsa, on timoun konsa m genyen. Pou ti nèg, yo bay pou ti mal la t ap kenbe pitit mwen wi. Wi, wi, mouda kanpe a. Sèt fwa si, li t ap kont kiyès ki gen chwa la mwen menm. Se m pral kot misye pou m konnen, pou m mande l de ki manigans, de ki prevyen, pou yon bagay konsa ta rive. Wi, kouri m kouri. Ale, w ap wè l, w ap wè l. Manman, m ap vini, m pral pou ti mal la, m ap vini. M pral pou ti mal la. Ti mal, ti mal byen frekan. E pa pitit mwen pou l ta fè bagay konsa. Konn sa ou genyen ki fè mal monte sou dezagreman. Sa gen la? Oh, non la, non la, non la, non la. Sa santi konsa la? Oh, e pa konsa la watè, konn bagay sa? E pa watè li ye non. Oh, bon, jan mwen bagay sa, an bon mwen la gate zòn nan. E pa watè li ye, li gate lè a wi la. E pa watè li ye. Kote w ap boure dan w la? Kolera deyò papa, si w sal papa, m ap lopital wi. Kolera deyò frè m. Kolera deyò, si w sal al lopital. Pa kache pwoblèm ou, pa kache pwoblèm ou, pa kache pwoblèm ou. Kote w boure dan w la? Si w sal watè, al lopital. Djopo! Mèt monchè! Mwen m bezwen konnen mwen menm. Si se yon towo misye ye nan zòn nan, m bezwen konnen mwen menm. Si se yon towo misye ye nan zòn nan, m bezwen konnen mwen menm. Gwo mal, m vin kote w la, tande m vin kote w la. Oh! Kilè w te chanje konsa? Monchè m pa bezwen konnen. Ou lage ti sanzave w la nan zòn nan, ap mache fè aksyon. Misye pa ka wè pitit mwen pou ti mal gen mwayen, li fè tantativ pou l kenbe pitit mwen an. E se goumen w vin goumen avè m? Mwen m pa bezwen konnen mwen menm. Oh. M pa janm di w, e mwen e djak legliz ou ye? Sa pa kesyon de djak la. Ti vakabon lan sòti pou l kenbe pitit mwen, mwen m pa janm nan rans avèk sanzave mwen menm. Kòman bagay la te ye menm? Misye ale pou l al kenbe pitit mwen mwen menm. Si se pa bon pye pitit mwen mete l deyò, misye t ap kenbe pitit la wi. Èske se yon aksyon misye dwe fè? M di misye sispann fè lago. Nan lago l te ye wi. Li pa t nan lago. Paske mwen menm, se yon timoun ki lakay mwen menm. Mwen se yon timoun mwen genyen. Hein? Ou te yon ti kòk m genyen, bon. Ah! Se sa w di, Gwomal? Ah, ti kòk li ye. Se sa w di. Bon, m pa t janm konn vye gason, kounye a m wè gason. Ok, sa vle di ke ou lage ti nèg ou a nan zòn nan pou l fè aksyon. Ah, bon, kounye a m gen gason. Ebyen, li rive, tande, kote l prale a, li rive. A pa ban m menas. Wi, mwen m di w li rive kote l prale a. Ou pa sa k rive Simeon? M pa, sa se zafè k gade Simeon. Mwen se granmoun mwen ye mwen menm. Mwen se granmoun mwen ye mwen menm. Tout espedisyon la, de pye tè. Ah mwen se Bondye m ap sèvi mwen menm. Mwen m konnen depi gon vèsè la depi m li l la mwen pa gen anyen k ka fè m. Antouka mwen m vin pale w, si misye pa fè respè li, se konsa m ap fè l rete. Kan yon timoun konsa la. Bonswa. Men misye, men misye. Ou menm kote w te ye kabrit la ap pede w tòche nan wout la m pa ka jwenn ou. Lakay la m te ye, ha yon timoun la rele m la wi. An lakay la w te ye, se sa w mache fè? Sa l ye, Ou t ap kenbe pitit mwen, m pa nan, m pa Kite timoun nan pale, kite timoun nan pale. Li pa kite w pale. Bò isi sa yo papa, se afè moun sèlman y ap siveye tout jounen, se siveye afè moun, afè moun sèlman y ap siveye. Ou pa konprann, kounye a m ale, m al pou m al fè bagay la, salopri a pran tan li fè m sote m tonbe sou dezagreman. Moun bò isi yo se siveye afè moun sèlman, yo pa bay moun tan, tout jounen se afè kolera, afè sesi y ap pale. Oh! Ti Granny, ki bò w ap vin lave w la nan dlo a la? Pandansetan m ap lave nan dlo a la epi èl w ap vin lave w, ou tou gen kolera deja, li pa bon non. Li pa bon Ti Granny. Ebyen dlo a pou ou sèlman ye, dlo a pa pou ou. E pa sou kote isi ou ye, dlo a pou ou ye. Fò pwoteje lòt ki yo ba ou ki ap sèvi nan dlo a. Ebyen moun ki anba, moun ki anba, moun ki anba, kite m, kite m lave bagay la papa. Dlo a la Ti Granny, rete kò w. Rete kò w nan dlo a Ti Granny. Sa w te genyen? M pa fè atenti pou m kenbe pitit li non. Se ti kòmò w la ki wè mwen, li wè m ap pipi, epi li kouri wi. An li wè w ap pipi, sa vle di ke an se lè l ap vin lè sa w al kanpe la w ap pipi? Ebyen ou yon tifi, ou pa menm konn si kòlè l pa debouche deja, epi konsa w ap pale de li. Ah frè pa se timoun, timoun kay m genyen, timoun chanm m genyen. E pa lago nan fè avè l, e pa lago nan fè. E pa lago non pipi, tifi a wè m ap pipi, ti kòmè a pa li wè m ap pipi, li kouri wi. Gade, si ti nèg la pise, ti fou la vin nan kò l, e pa ti fou la pa wont ou. Konprann? Es! Sa vle di ke ou menm avèk ti Mèl nou te ka fè menm bagay la tou. Se menm bagay la nou ye tou. Ou ta fè l tou. M pa fè ti fou la. Ah, ti fou la di m manke pran li. Wi, se sa w ta fè menm. Etan done ke ou menm ou m fè w konfyans, tande sa w di. Ou avè l tout kote. Ou ta pale, eh, silans! Ou ta pale ti nèg ou a pou l pa fè sa ankò, se sa w di? M pa gen moun la pou fè bagay konsa. Ebyen pa gen pwoblèm, 11 an 48 mwa l genyen. Pa gen pwoblèm. 11 an 48 mwa. Ok, kite l mache. Kite l mache. Pa gen pwoblèm, kite l mache. Kenbe konsa ti fou la. Pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, tande. Ebyen ok. Si w pa sou ou fou. Ok. Mwen m se Bondye m ap sèvi. M ta swete pou l pa al fè sa ankò. Lè l al fè sa yon lòt kote, l ap rive mal pou li, tande m balo. Ebyen ok. Oh, ebyen se pa se sa w pa pran mennen ranmase. M pa nan tenten bagay sa tande papa. Ti Kenny soti nan dlo a Ti Kenny soti. Fò pwoteje lòt moun ki anba yo tou Ti Kenny. Ebyen m non, ke m pwoteje lòt moun ki anba yo, sa m bay lòt moun. Se kolera ou gen kolera. Se kolera w ap vini Non ou gen kolera Ti Kenny. M ap rele pastè pou m ap rele pastè pou m ap Se nou menm pou fout fè aranje bagay nou pou kolera, nou kolera tout sa. Fò soti nan dlo a. Fò soti nan dlo a Ti Kenny. Kilè w prè? Non. Ou pa bezwen prè. Bon, e ou menm ti mal. Pandan kichòy fin banm pote m plent lan la a, kòman bagay la te pase? Sa e frekan! Pandan m ap pise dèyè kay Maki la dèyè a, kounye a la, ti femèl la wè wi, li sote, li fè m sote tou, m sote wi. Kounye a li avè m tou li kouri, li di o m t ap fè atiti sou li. Podyab mwen. E frekan! O, mwen menm. Ou nèg ou ta vin pote m plent? Mwen, mwen pa nan kenbe moun non mwen, o o. Mwen menm, kot sa m ta kenbe a la? Sa mwen a la kenbe a? Kòman w ta kenbe l la tou? O o. Hey. Men l vo konsa, ki jan de edikasyon sa? M pa nan kenbe moun non mwen. Ti femèl lan. Men timoun ou ye. Li kouri, li kouri. 11 an 48 mwa, kilè w ka nan fanm? Ba la tou li ann wi. L ap kouri pou li. E pa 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 kite bagay sa rive ankò tande. Mwen menm. Di w pa fè sa ankò. M ap fè sa ankò. Di w pa fè sa ankò. M ap fè sa ankò. Ou pa fè sa ankò. M ap fè sa ankò. Ou pa fout fè sa ankò. M ap fout fè sa ankò. Ou pa fout fè sa ankò non. M ap fout fè sa ankò. Tonè! Kabrit sa yo, pou m al fè dènye jèn Simeyon. Ase. Fò m fete. Fò m fete. M pran baka wi. Kyèt menn. Mete yon kapòt sou kabann nan m pa wè l non. Gad yon tenten. pase lòt bò. Mezanmi, se pa yon kapòt non. Non, m pa gen anyen, m pa gen anyen, non, non, m pa gen anyen, non. Non. Poze, papi. Nèg sa yo m pa vle a yo. Nèg la kon poze, papi. M se kamarad ou. Pa pito m ta wè se stil moun sa yo pitit mwen ta mennen lakay la. Gade se sou zantray li m t ap mache. Vakabon sa. San edikasyon sa. 3 zan ou pa te la, yon pantalon gri, yon chemiz ble sou li, m ap kore l avè w, okipe m cheri. Papa m wi. Papa w? Wi. Oh! Kòman fè m wè l m kore l li pa okipe m epi m vire m vin la. Epi m pale w deja pinga w mete zanno. Ou pa tande w pa wè se met zanno nan zòrèy ou. Èske w wè se yon bèl stil li ye? Cheri gade ou mèt kwè m cheri. M renmen w, si papa w pa vle sa mwen menm, m pap fè l cheri. Ou kwè nan sa m di w lan cheri? Ya, w ap oblije, paske papa m pap janm dakò, li pap dakò. Men cheri, si m pa ta dakò avè w, sa se ke m pa renmen w. Cheri, m renmen w anpil. M kwè ke m ap chanje stil mwen cheri. Enben ok, ou pa bezwen rete, paske papa m pap rete, n ap wè. Enben ok cheri, n ap pale nan telefòn baby, ok cheri. Enben ok cheri. Pa gen pwoblèm non. Bòn jounen. Pa gen pwoblèm. Dakò. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Chalè dlo m benyen li, chalè monte m. Kèt mesye. Oh! Kote m ap dòmi jodi a la pou. Woy! Gad sa yon mache. On pyès nan pòch mwen la, bay pou la pi pran m. Pou m pa mouri. Tiana! Wi, papa. Fon ti chita m pale avè w. Tiana, w konn se pitit mwen w ye? Wi, papa. Sa vle di fò m ta pale avè w. Fò m eksplike w kijan de zanmi w dwe fè pou w pa fè zanmi avèk nenpòt moun. Gon seri de eleman, cheve trese, on seri de ti bredjenn k ap met pantalon sou tèt dèyè yo, on seri de ti vakabon k ap met zanno nan zòrèy yo. Stil de moun sa yo, se pa stil moun pou fè zanmi. Wi papa, men se pa sa k sou yo a ki pou di w ki tip de moun yo ye. Tande Tiana, m konprann sa w di an, men pa bliye, jan de moun sa yo le pli souvan, yo ka fè nenpòt zak. Jan ke w di a, ke w pa idantifye pou konnen moun sa se yon bon moun li ye. Le pli souvan yo di w, se fason moun nan prezante l la, ou gentan konn ki moun li ye. Wi papa, men m pa dakò avè w. Tande, Tiana, si mwen menm ki papa w, pa bliye mwen menm m fè eksperyans, si m di w yon bagay fò w ka konprann sa ke m di w la. Se paske se bonè w mwen vle. Paske mwen pa ta vle pou w ta leve nenpòt jan, e m pa ta vle pou w ta tonbe nan nenpòt bagay. Se paske m vle pou w gen yon avni meyè. Se yon fason ke pou w ka prepare avni w demen pou w ka sòti yon moun nòmal. Se rezon sa k fè ke m pa dakò pou w ap fè zanmi avèk nenpòt moun. Dayè, w ap chache yon seri de moun ki gen paran. Paran yo ba yo edikasyon, konn kòman pou yo konpòte yo nan sosyete a. M konprann papa. Se papa m ou ye, ou p ap janm vle mal pou mwen. Se ke moun yo gen dwa, pa rapò a stil yo vrèman, y ap idantifye yo pou movèz pèsòn. Men, se pa tout, se pa tout. Tiana, gade, m ap pale avè w. Fò w ka konprann sa ke m ap di w la. 95 pousan move zak k ap fè yo, se nèg cheve trese, nèg avèk zanno, se nèg sa yo k ap komèt ak sa yo. M konprann papa, men pil vagabon avèk vès sa yo k ap pale fransè tout jounen yo, yo nan move zak la tou. Se pa sa k gen cheve trese, zanno nan zòrèy yo pou n ap jije sèlman. Men lepli souvan ou jwenn nèg sa yo plis. M konprann men. Wi sa se ou menm, men papa m e pa sa l pral panse li menm. Daprè sa l ap tande deja de moun sa yo. Li p ap kontan, sa p ap fè l byen. E si m pa sa cheri? Ou gen dwa pa sa men li menm li p ap konn sa. Men Ketia, n ap tounen, n ap fè yon fason pou nou aranje sa. Wi, anplis de sa, l te menm mande pou m prezante l mennaj mwen. Kòman m pral fè pou m ap parèt devan l avè w ki gen de grenn zanno nan zòrèy ou, ou twouve l nòmal? Sana, m ap pale avè w, ki kote w ye la? M ap pale avè w byen lwen. Wi, men ou ka konprann sa. Li gen dwa gen zanno nan zòrèy li, cheve l gen dwa trese. Kè, m di w m pa aksepte bagay sa mwen. M fini sa m di w la wi. Enben oke papa. Oke dakò. Etan done m wè l ap fè seren la, pwobableman nou ta dwe fè yon deplase bò rivyè a la paske nou pa vle pou move tan ta fè la pou dlo a desann la pote moun ale. Bon se t ap ankò mye wi. Enben. Ap sèvi mwen menm. Mwen m konn depi gon vèsè la depi m li l la mwen pa gen anyen k ka fè m. Antouka mwen m vin pale w, si misye pa fè respè li, se konsa m ap fè l rete. Kan yon timoun konsa la. Men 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 misye, men misye. Ou menm kote w te ye kabrit la ap pede w tòche nan wout la m pa ka jwenn ou. Lakay la m te ye, ha yon timoun la rele m la wi. An lakay la w te ye, se sa w ap mache fè? Sa l ye wi? Ou t ap kenbe pitit mwen, m pa nan mache. Kite timoun nan pale, kite timoun nan pale. Li pa kite w pale. Moun bò isi sa yo papa, se afè moun sèlman y ap siveye tout jounen, se siveye afè moun, afè moun sèlman y ap siveye. Ou pa konprann, kounye a m ale, m al pou m al fè bagay la, salopri a pran tan li fè m sote m tonbe sou dezagreman. Moun bò isi yo se siveye afè moun sèlman, yo pa bay moun tan, tout jounen se afè kolera, afè sesi y ap pale. Oh, Ti Kanni, ki bò w ap vin lave w la nan dlo a la? Pandansetan m ap lave nan dlo a la epi lè w ap vin lave w, ou tou gen kolera deja, li pa bon non. Li pa bon Ti Kanni. Ebyen dlo a pou ou sèlman li ye, dlo a pa pou ou. E pa sou kote isi ou ye, dlo a pou ou ye. Moun ki anba yo ki ap sèvi nan dlo a. Ebyen moun ki anba, moun ki anba, moun ki anba, kite m, kite m lave bagay la papa. Ti Kanni, retire kò w, retire kò w nan dlo a Ti Kanni. Sa w te genyen? M pa fè atantiv pou m kenbe pitit li non. Se ti kòmò w la ki wè mwen, li wè m ap pipi, epi li kouri wi. An li wè w ap pipi? Sa vle di ke an se lè l ap vin lè sa w al kanpe la w ap pipi? Ebyen ou yon tifi, ou pa menm konn si kòlè l pa debouche deja, epi konsa w ap pale de li. Ah frè pa pa se timoun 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 kay m genyen, timoun chanm m genyen. E pa lago nan fè avè l, e pa lago nan E pa lago non pipi tifi a wè m ap pipi, ti kòmè a pa li wè m ap pipi, li kouri wi. Gade, si ti nèg la ap pise, ti fou la vin nan kò l, e pa ti fou la pa wont ou. Konprann? Sa vle di ke ou menm avèk ti mal nou te ka fè menm bagay la tou. Se menm bagay la nou ye tou. Ou ta fè l tou. M pa fè ti fou la. Ah, ti fou la di m manke pran li. Wi, se sa w ta fè menm. Etan done ke ou menm ou m fè w konfyans, tande sa w di. Ou avè l tout kote. Ou ta pale, eh, silans! Ou ta pale ti nèg ou a pou l pa fè sa ankò, se sa w di? M pa gen moun la pou fè bagay konsa. Ebyen pa gen pwoblèm, gwo mal. 11 an 48 mwa l genyen. Pa gen pwoblèm. 11 an 48 mwa. Ok, kite l mache. Kite l mache. Pa gen pwoblèm, kite l mache. Kenbe konsa ti fou la. Pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm tande. Ebyen ok. Si w pa sou ou fou. Ok. Mwen m se Bondye m ap sèvi. M ta swete pou l pa al fè sa ankò. Lè l al fè sa yon lòt kote, l ap rive mal pou li tande m balo. Ebyen ok. Oh enben se pa se sa w ap pran mennen ramase. Nan tete bagay sa tande. Pa nou mwen menm, m ka goumen avèk nou, m ka goumen avèk nou. Mache ti pistol. Non, nou pa konn pale, fò l peye, fò l peye. Demen si Dye ve m di w pise. Sa l ye la, gad mouda l, a kisa l sanble la? Kale kò sou mwen, ou kwè laj mwen k ta pou kale kò m sou, m pa kale kò m sou. A kisa ki kont yo? Manman penbèch. Ou wè, gad, gad fout, gad fout blak ak ou sou mwen. M pa. A kisa ki kont yo masisi sal. Mouda wè samiz. M se youn nan masisi k ap fè bon bagay nan vil la. M sou lèzòd. Sa bagay sa ye la? Woy! Sa bagay sa ye la? Sa w pè a? Sa bagay sa ye la? Woy! Sa bagay sa ye la? Woy! Se te papa m nan, ou t ap pale plis. M ap mennen chèche gwo mal la, m pa ka wè gwo mal. Bondye Jezi papa m! Chèche gwo mal nan tout kwen m pa wè kot gwo mal ye non. E bagay sa yon trajedi pou mwen. Tifi a pran m li ban m yon gwo bousak mesye woy. Piga se pou sa pou sa tifi a k ban m bagay sa. Gade yon tenten mesye! Oh tifi sa t ap donmaje m Bondye. Ey, fi a ban m bourad sa, m pa konnen se li menm ki gentan ban m dezagreman sa. Paske bagay sa pi mal pase leta depi l arete w, ou pa ka ka fè yon jan fè l non. Jan m ye la oblije paske bon. Eh papa, gen bagay. Mesye, si m pa t al nan misyon sa la, m t ap regrèt wi. Pa de revelasyon moun yo pa fè sou peyi a. Haa! Monchè, m wè de jou an jou, yon moun ki pa chache mete Kris nan lavi l, ha, bagay la vin pi di pou li. Paske, m wè nan lavi sa a, yon moun ou pa chache ranje lavi w. Salòp, gad kote l vin twalèt. Sa l te manje? Salòp! Gato kaka, kote sa ti janm bwè? Sa, salòp gen afè m sal wi. Sa, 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 sa gen la, sa gen la? Sa genyen? Ay, ti gason gwo mal la, m wè dèyè kay la. Woy, li mete melyon ni deyò. Sa, sa k melyon an? Woy, woy, si m pa t kou, w pa konn sa k ta gen. Kisa k melyon an? Woy, woy, m pa konnen. Li dèyè kay la. Ale kouri w ap wè l. E pa, e pa, e pa ti nèg, ti nèg, ti nèg gwo mal, e pa sa. Ti Kanni soti nan dlo a, Ti Kanni soti. Fò pwoteje lòt moun ki anba yo tou, Ti Kanni. E menm non, ke m pwoteje lòt moun ki anba yo, sa m bay lòt moun. Se kolera, ou gen kolera. Se kolera ou gen. Non, ou gen kolera, Ti Kanni. M ap rele pastè pou m, m ap rele pastè pou m, m ap rele pastè. Se nou menm pou fout la, aranje bagay nou pou kolera, nou kolera. Fò soti nan dlo a. Fò soti nan dlo a, Ti Kanni. Kilè w fè? Non. Ou pa bezwen pè. Bon, e ou menm ti mal, pandan Kichòy fin ban m pote m plent lan la a, kòman bagay la te pase? Sa e frekan! Pandan m ap pise dèyè kay Makila dèyè a, kounye a la, ti femèl la wè wi, li sote, li fè m sote tou, m sote wi. Kounye a li avè m tou li kouri, li di o m t ap fè atouti sou li. Podyab mwen. E frekan! O, mwen menm. Ou nèg ou vin pote m plent? Mwen, mwen pa nan kenbe moun non mwen. O, o. Mwen menm, kot sa m ta kenbe a la? Sa mwen a la kenbe a? Kòman w ta kenbe l la tou? O, o. Hey. Men l vo konsa, ki nan de edikasyon sa? M pa nan kenbe moun non mwen. Ti femèl lan. Men timoun ou ye? Li kouri, li kouri. 11 an 46 mwa, kilè w ka nan fanm? Ba la tou li ann wi. L ap kouri pou li. E pa gen kou, pa kite bagay sa rive ankò tande. Mwen menm. Di w pa fè sa ankò. M ap fè sa ankò. Di w pa fè sa ankò. M ap fè sa ankò. Ou pa fè sa ankò. M ap fè sa ankò. Ou pa fout fè sa ankò. M ap fout fè sa ankò. Ou pa fout fè sa ankò non. M ap fout fè sa ankò. Tonè! Kabrit sa yo, pou m al fè dènye jèn Simeyon. Ase. Fò m fete. Fò m fete. M pran baka wi. Kyèt menn. Mete yon kapòt sou kabann nan m pa wè l non. Gad yon tenten. Fout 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 pati pati lòt bò. Mezanmi se pa gen kapòt non. Non m pa gen anyen, m pa gen anyen non, non m pa gen anyen non. Poze papi. Nèg sa yo m pa vle a wi. Nèg la konpoze papi. M se kamarad ou. Pa pito m ta wè se stil moun sa yo pitit mwen ta mennen lakay la. Gade se sou zantray li m t ap mache. Vakabon sa. San edikasyon sa. 3 zan ou pa te la, yon pantalon gri, yon chemiz ble sou li, m ap. La wi. Wi. Oh! Misye fè tantativ sa pou l te, pou l te, pou l te kenbe pitit mwen an la wi. Jan, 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 jan konnen. Gwo mal konnen ki, ki, ki sa, ki bwa m peze pou l kenbe, pou l te, pou l te kenbe pitit mwen an. Eh, on timoun konsa, on timoun konsa m genyen. Eh? Pou, pou, pou ti nèg. Yo bay pou, pou ti mal la. T ap kenbe pitit mwen wi. Wi. Wi, moun da kanpe a. Sèt fwa si, li t ap konn, konn kiyès ki kichòy la mwen menm. Wi. Se se, m pral kot misye pou m konnen, pou m mande l de ki manigans, de ki prevyen, pou, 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 pou yon bagay konsa ta rive. Wi, kouri m kouri. Ale, w ap wè l, w ap wè l. Manman, m ap vini, m pral, m pral pou, pou ti mal la, m ap vini. M pral pou ti mal la. Wi. Ti mal, ti, ti, ti mal byen frekan. E pa pitit mwen pou ta fè bagay konsa. Konn sa ou genyen, li fè mal monte sou sou la. Kisa gen la? La, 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 la. Sa santi konsa la? Oh! Pa konsa la watè, kon bagay sa? E pa watè li ye non. Oh, bon, jan mwen bagay sa, an bon mwen, an bon mwen la gate non. E pa watè li ye, e pa watè li ye. Li gate lè a wi la. E pa watè li ye. Kote w ap boure dan w la? Kolera deyò papa, si sou sa la papa, m lopital wi. Kolera deyò frè m. Kolera deyò, sou sa lopital. Pa kache pwoblèm ou, pa kache pwoblèm ou, pa kache pwoblèm ou. Kote w boure dan w la? Sou sa la watè, al lopital. Djopo! Mèt monchè! Mwen m bezwen konnen mwen menm. Si se yon towo misye ye nan zòn nan, m bezwen konnen mwen menm. Si se yon towo misye ye nan zòn nan, m bezwen konnen mwen menm. Gwomal, m vin kote w la, tande m vin kote w la. Oh! Kilè ki chanje konsa? Monchè, m pa bezwen konnen. Ou lage ti sanzave w la nan zòn nan, ap mache fè aksyon. Misye pa ka wè pitit mwen, pou ti mal gen mwayen, li fè tantativ pou l kenbe pitit mwen an. E se goumen w vin goumen avè m? Mwen m pa bezwen konnen mwen menm. Oh. M pa janm di w, e mwen e djak legliz ou ye? Sa pa kesyon de djak la. Ti vakabon lan soti pou l kenbe pitit mwen, mwen, mwen m pa janm nan rans avèk sanzave mwen menm. Kòman bagay la te ye menm? Misye ale pou l al kenbe pitit mwen mwen menm. Si se pa bon pye pitit mwen mete l deyò, misye t ap kenbe pitit la wi. Èske se yon aksyon misye dwe fè? M di misye sispann fè lago. Nan lago l te ye wi. Li pa t nan lago. Paske mwen menm, se yon timoun ki lakay mwen menm. Mwen se yon timoun mwen genyen. Hein? Ou te yon ti kòk m genyen, bon. Ah, se sa, se sa w di Gwomal. Ah, ti kòk ki genyen. Se sa w di. Bon, m pa t janm konn gen gason. E kounye a m wè gason. Ok, sa vle di ke ou lage ti nèg ou a nan zòn nan pou l fè aksyon. Ah, bon, kounye a konnen m gen gason. Ebyen, li rive tande, kote l prale a, li rive. Ah, w ap ban m menas. Wi, mwen m di w li rive kote l prale a. Ou pa ta rive Simeon? M pa, sa se zafè k gade Simeon. Mwen se granmoun mwen ye mwen menm. Mwen se granmoun mwen ye mwen menm. Tout espedisyon la de pye tè. Ah bon se Bondye map. Kore la pa okipe m cheri. Papa m wi. Papa w? Wi. Oh. Kòman tèlman m wè l m kore l li pa okipe m epi m vire m vin la. Epi m pale w deja pinga w mete zanno ou pa tande w pa wè se met zanno nan zòrèy ou èske w wè son bèl stil li ye? Cheri gade ou mèt kwè m cheri. M renmen w si papa w pa vle sa mwen menm m pap fè l cheri. Ou kwè nan sa m di w lan cheri? Ya, w ap oblije, paske papa m p ap janm dakò, li p ap dakò. Men Kira, si m pa ta dakò avè w, sa se ke m pa renmen w. Cheri, m renmen w anpil. M kwè ke m ap chanje stil mwen, cheri. Enben oke, ou pa bezwen rete, paske papa m p ap rete. N ap wè. Enben oke, cheri, n ap pale nan telefòn, baby. Oke, cheri. Enben oke, cheri. Pa gen pwoblèm non. Bòn jounen. Pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Ok. Chalè dlo m benyen li, chalè monte m. Kèt mesye. Oh! Kote m ap dòmi jodi a la pou. Woy! Gad sa yon mache. On pyès nan pòch mwen la, bay pou lapli pran m. Pou m pa mouri. Tiana! Wi, papa. Men mwen, papa. Fon ti chita m pale avè w. Tiana, ou konn se pitit mwen ou ye? Wi, papa. Sa vle di fò m ta pale avè w. Fò m eksplike w ki jan de zanmi ou dwe fè pou w pa fè zanmi avèk nenpòt moun. Gon seri de eleman, cheve trese, on seri de ti bredjenn k ap met pantalon sou tèt dèyè yo, on seri de ti vakabon k ap met zanno nan zòrèy yo. Stil de moun sa yo, se pa stil moun pou fè zanmi. Wi papa, men se pa sa k sou yo a ki pou di w ki tip de moun yo ye. Tande Tiana, m konprann sa w di an, men pa bliye, jan de moun sa yo lepli souvan, yo ka fè nenpòt zak. Jan ke w di a, kòman w pral idantifye pou w konnen moun sa se yon bon moun li ye? Lepli.